Ou konnen tout moun ta renmen jwenn Mèt Fa nan moman. E an atandan, m ap di w li, e jan pandan m rive USA la, premye moun ki ban m yon kòl, se Maestro Richie. Mèt Fa, n ap salye w, bonswa, n ap di w, bon, nou pa ka di w byenvni, men se welcome, welcome, wi. Bon, e nou konnen sa l ye deja, yon gwo salitasyon pou nou, espesyalman avèk tou lè telespektatè e lè telespektatris. Ofèt, se Noël Richard aka Mèt Fa, pwodisè, gitaris, e youn nan nou. E an pasan, m ap felisite nou mesye pou gwosè travay sa n ap fè nan HMI la, e m panse ke menm si felisitasyon an pa sifi, men ou konnen kanmenm, nou poko ka, nou poko jwenn lòt mo a pou n envante k pi gwo ke sa, men an atandan n ap itilize e kenbe la, pa lage mesye, e wout la li pa fasil ditou, men travay n ap fè a trè pozitif. Mèsi Mèt Fa, e bon, e lè se yon mizisyen ki di l, nou trè kontan, men nou menm nou konn sa sa vle di. E travay nou an, nou pa mande pou moun renmen nou ladan l, si se pou renmen nou t ap kanpe l. Si se pou renmen nou t ap kanpe l. E men y ap respekte nou. Fò respekte nou ladan l paske nou menm lè n vin la, nou di bagay moun pa anvi tande, bagay moun pa konfòtab pou yo tande. E n konprann pou ki rezon lè n di, se petèt m pa reyitere sa nan nivo m te konn fè l lontan lè cho sa kòmanse. E se cho sa, se yon cho ki vrèman gen anpil skandal ki fè ladan l. E se yon cho, jan m toujou renmen di l, Venus, li gen anpil pale anpil. Lè n fin pale, depi okòmansman se te 2 jou, nou fin pale pandan 2 jou, nou kite tout semèn nan cho. E jiska prezan n ap kontinye fè wout nou, e anyen pa chanje, nou toujou ret sou liy nan. Men la, nou pral dekouvri Mèt Fa, m panse se nou menm ki bay nouvèl sa an premye. Mèt Fa antre Ozetazini, men nou se youn nan cho tou ki resevwa Mèt Fa pou la premyè fwa nan biznis mizik sa la Etazini, nou se randevou ki te resevwa l. Di nou non, kòman sa ye? E Mande misye kote, mande misye kote li anba limyè a. Se pa sèlman Etazini an non, se cho sa ki te premye ban m entèvyou tou wi, depi an Ayiti. Wè, wè, wè. Antouka, di nou non, limyè k dèyè do la la, se la w ye, pa vre? Ya, se la m ye wi, nan salon lakay mwen la, nan USA. Kòman resepsyon an te ye? Kòman yo te resevwa w lè w desann? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm e sipoze anfòm paske ou konnen depi w travay pou, depi w travay w ap rekòlte kanmenm. Ofèt, depi m antre la m jwenn akèy, akèy nan men tout moun, ou konnen tout moun ta renmen jwenn Mèt Fa nan moman an. An atandan m ap di w li, tout bagay oke. Semèn sa ou pral resevwa anpil apèl, m pa konnen nan foto ki te pibliye a se gita ou kite sou do w? Se zam ou, se, Wi, wi, m toujou mache. Ou te mache a lòt bagay? Paske se gita sèlman, nou te pote lòt bagay, men se, oubyen se gita. Ak kisa n antre la? Nou antre avèk hard drive ki gen tout mizik nou? Studio a konplè. A nou antre ak studio an konplè la? Yeah. Pou n kontinye travay. Wi, wi. Pwopoze. Ok, Mèt Fa, ou antre Ozetazini, ou te Kanada, anpil moun te panse ou ta pral rete Kanada, epi ou fè yon silans, epi se randevou a ki lage yon foto nan Miami International Airport, ou debake. E depi ou, lè w te Kanada, ou te konnen w ap antre Ozetazini? Wi, m te konnen sa. Paske tou lè de posibilite yo la. Donk, e byen ke sa te sipoze fèt depi byen lontan, men ou konnen, nou se moun tou ki trè pasyan, nou konnen lè bagay la ap vini, l ap vini lè pou l vini, paske depi ou kenbe yon liy, depi ou kenbe diyite w, ou kenbe, e ou ap travay pozitivman, ou espere tout bon bagay yo. Èske w te vwayaje avèk approval la nan men w, dimwens se pandan ou antre Ayiti ou fè l? Bon, tout bagay te deja ok avan menm Kanada. Sa vle di ke lè te vin gen ti pwoblèm yo, yo fon ti kanpe approval yo, sa pa t deranje w? Non, sa pa deranje ditou paske nou toujou rete pozitif nou menm. Ou antre Ozetazini Mèt Fa, se yon kote ou te toujou ap tann pou vini, gen djaz ki te gentan ofri w sa, gen djaz ki te gentan di w depi w antre w ap tout w ap tou entegre yo rapid. Ban ban nou non, depi w antre la, tout djaz di w welcome? Bon, nan minit m ap pale avè w la la, m ka di Maestro Richie, bon, se youn nan moun, m panse m ka tou di sa de li. E li pa gen relasyon mizikal avèk mwen sèlman, li fè m santi ke m enpòtan pou li, li fè m santi ke m se yon zanmi pou li. Paske depi gen pwoblèm an Ayiti, misye se youn nan moun ki toujou rele m ap tcheke sou mwen pou konnen kòman m ye avèk fanmi m. Se menm jan pandan m rive usa la, premye moun ki ban m yon kòl se Maestro Richie. Aprè sa, bon, m pa konnen lòt nèg yo gen dwa okipe. M poko tande yo. Ma, li rele w, kisa l di w? Li di w byenvni? Bon, ou konnen, nou pale, nou pale sa pou nou pale. Li di m byenvni, epi nou, answit, epi ou konnen gen de bagay se vi prive yo ye. Ofèt, nou toujou pale. Se youn nan moun m mèt di w li pa gen relasyon biznis sèlman a moun pa rapò a jan li fonksyone avèk mwen, m santi se yon moun ki gen relasyon moun a moun. Kon di Majistra Yvon. Lè w te, se sèlman li menm ki di w welcome, ou poko resevwa apèl bon zanmi w Gazzman, Maestro Brutus, petèt yo ka poko jwenn nouvèl la. Gen dwa sa, men m poko jwenn apèl non, men m panse ke sa ap vini. Ok, pa gen pwoblèm. Se yon sèl nou ye. Ou antre yo, ou deside pou vin fè l nan peyi Etazini, men lè w vin rive, mizisyen ki vin pale avè w yo, ki premyè konpreyansyon ou genyen de etchenmay la? Nan mizisyen ki t ap pale avè w, sa w ap tande de etchenmay la, e kòm yon nèg ki te deyò kounye a ki anndan? Bon, m poko vrèman gen ase tan la, men e piske nou nou son powèt, ou konnen yon powèt son psikològ an menm tan, depi an Ayiti nou te gentan ap reflechi kijan sa va, kisa bagay la ye paske e rezilta yo tou ba ou kisa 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 l ye. Donk e gen de bagay m te tou konprann, m te tou wè depi an Ayiti. E se vre la m ap vin konprann plis, men m panse ke nou te gentan wè, nou te gentan konn sa li ye a deja. Èske Mèt Fa vwayaje avèk yon objektif pou l kapab entegre yon djaz Ozetazini, oudimwens Mèt Fa vwayaje avèk objektif pou l rete kòm pwodiktè nan fason l te ye Ayiti a? M panse Mèt Fa vwayaje pou tout pwen pozitif yo, men l ap pi bon pou si nou kreye yon lòt pwojè, se ide m se sa, paske mizik ayisyèn nan bezwen de lòt vwa, bezwen gen anpil lòt mizisyen ki bezwen emèje tou e k ap soufri, ki bezwen sa. M panse ke menm jan gen Zenglen, vin gen Nu Look, gen Disip, tant d'autres, Zafèm, ou pa imajine w kantite Zafèm gentan pote nan ti tan l vini an la. Sa vle di fò nou gen de lòt djaz tou ki entegre nan sistèm nan. Ou vle fè m konprann ke Mèt Fa plis gen pwojè pou l fè yon nouvo djaz. Si Mèt Fa fè yon nouvo djaz, pwojè a deja la? E Mèt Fa gen yon pwojè de yon nouvèl fòmasyon mizikal. Ya, se sa li ye. Sa ki enpòtan la, se tout sipòtè, si yo ap sipòte mizik ayisyèn vre, yon talan, ankadre tout talan ki kapab bay de bon pwojè epi ki pou avanse. Paske kisa, gon pakèt bon mizisyen la ki bezwen jwe live, nou bezwen gade gon pakèt bon chantè, gen de Reginald Cangé ankò, gen de Gracia, gen de Gazzman Couleur, ensi ke Pipo e tant d'autres chantè ki deja gen gon pakèt Michael Jackson e kòman Michael Guirand. Michael Guirand. Michael Guirand. Gon pakèt Michael Guirand, donk gon pakèt lòt moun ki bezwen, fanm kou gason. M panse ke mwen menm, m pa moun ki pi konnen an non, men ti kal sa m konnen an, m panse ke m kapab kontribiye nan mizik ayisyèn nan plis ke jan m ap fè l la. Pa gen dout sou sa. M ka toujou disponib, m kapab toujou disponib pou m ede jèn atis yo, ede djaz yo, pwodui. Epi mwen menm tou, m bezwen, m ta renmen kòmsi gon pakèt enspirasyon ke m genyen se sou stage, paske wè, enspirasyon lè w chita nan studio avèk lè w ap jwe la an live se pa menm bagay. M panse ke li lè li tan pou moun yo ap tande m, paske le pli souvan lè jazz yo antre an Ayiti, se backup gita m al fè, alòske m son lead guitar solis avan tou. M son lead gita avan tou, ou ka wè l nan mizik Nemours Jean Baptiste la ke m jwe. Mizik sa a, m fè yon pasaj ki vrèman vle di nan mizik ayisyèn nan, k ap rete kòm yon klasik. Donk se menm jan tou, e m ka fè sa yo an live tou, gen de lòt ekspresyon ki k ap vini. Tankou mwen gen yon, e m ap tou envite tout moun k ap tande la, e le 7 septanm, nou gen pou n jwenn mwen nan fèt e majistra Yvon, ki se youn nan batè ke nou konnen ki vle di anpil nan sosyete mizikal la, k ap travay trè lontan. Donk kounye a, m gen pou m Boston avèk Misye konn fè yon ti chofe pye nan Boston. Avèk majistra Yvon. N ap repete la okontrè, e m ap envite tout moun ki nan Boston, moun Miami, tout kote, vini nan fèt sa nan okazyon an. Donk, fèt la ap fèt nan Piramid. Donk, nou pral jwenn Mèt Fa an live k ap jwe lead gita, n ap wè yon lòt bagay. Paske gen anpil moun tou ki panse ke Mèt Fa, gen anpil moun tou ki panse Mèt Fa sèlman ka pwodui mizik konpa dirèk, paske m ap pwodui pou Zenglen, ou konn Zenglen se yon djaz rèd. Donk lè w ap fè mizik pou jan de djaz sa yo, fòk ou mete anpil konesans mizikal. Se menm jan tou, m ka konpoze mizik pou Kay, m ka konpoze mizik pou Vayb, menm jan m fè l avèk Oswald la, tout moun wè l. Sa vle di m pa youn nan moun k ap fè mizik k ap fè gwo klasik sèlman. Sa vle di m ka fè mizik ti ledjè tou. Sa vle di lè m fè pwojè pa m kounye a, m panse ke moun yo pral jwenn yon pakèt lòt bagay ke Ok, e Mèt Fa. M gen yon kesyon pou Mèt Fa, pandan n te nan kesyon djaz la, Venus, m panse li enpòtan, e paske nou konnen kapasite w genyen, nou pa doute de sa nan sa ke w ka fè, men e èske w panse a fè yon djaz rapid vit oubyen eseye konprann teren an? M ap di l se pa rapò. Se pa fè yon djaz rapid vit non, paske ou wè mizik, mizik pa gen kesyon de ni lan ni prese, paske ou wè mizik li e jwenn li vin jwenn ou. Li vin jwenn ou nan moman li vin jwenn ou an se mete l, se mete l an aplikasyon, se mete l, se anrejistre l, se soti l, fè moun yo tande l. Paske nan moman l vini an, pa gen yon kesyon de Mèt Fa vini, se chèche konn teren, se chèche konn sesi, konn sela, whatever kote w ye a. Depi enspirasyon an bon, moun yo ap pikòp li, depi yo pikòp li, donk n ap ka bouje paske tout bagay yo pa oblije fèt nan menm tan. E gen moun ki vini, yo pran yon pakèt tan, pa egzanp, ou wè avan pou Zafèm soti l pran yon pakèt tan, wi li bon, men gen moun tou, paske chak moun emèje nan fason ki bon pou yo, avèk rapidite yo, avèk matirite yo, depi travay la bon, se sa k enpòtan. Èske si travay la bon, nou p ap pase l, mesye? Bon, travay la enpòtan, travay la enpòtan, Mèt Fa, kote m te vle rive, e mizik, nòmalman, e jodi Mizik pa gen laj. Li pa gen laj. Mizik pa gen laj, li pa gen yon kesyon de tan, dire de tan. Men fòk gen yon plan. Fòk gen yon bon plan. Fòk gen yon bon plan tou. Fòk gen yon bon plan pou ki byen egzekite. Paske ou ka gen mizik, ou ka chaje mizik, ou ka gen tout lòt bagay, epi ou pa gen moun pou ki back up sa k ap fèt la, ou pa gen plan d'exécution an, epi se yon pwoblèm. Ide, e sa k fè m rele l ide. Ide a se mete yon lòt fòmasyon mizikal pou ogmante mizik lakay nou an, paske nou bezwen sa. Nou bezwen sa. Paske ou wè je ak zòrèy bouke vit. Depi w fin tande yon bagay, se yon lòt bagay ou vle tande. Depi w fin gade yon bagay, se yon lòt bagay ou vle gade. Donk, gon pakèt lòt talan la ki sipoze sou tab la deja. Yo sipoze emèje. Men kèlkepa, Mèt Fa, pwojè de fè yon nouvèl fòmasyon mizikal, se yonn. Men, nan moman pou kapab fè l ateri a, èske si yon djaz rele w jodi a pou vin fè yon gig, Mèt Fa pa disponib sou gig, l ap konsantre l sou pwojè l ta vle materyalize a? Bon, e espri mwen menm an jeneral se vin kontribiye nan mizik ayisyèn nan pou kite de bagay pozitif, e paske ou konnen e Yon atis pa janm mouri, men pou pa janm mouri tou, gen yon seri de travay pou fè. Pa gen pwoblèm ditou, menm si m gen djaz la kanpe tou, yon lòt djaz ka toujou rele m vin fè yon prestasyon avèk li. An nou fè l pli klè, Mèt Fa, w pa bezwen pase pa 4 chemen. Èske w disponib, èske w disponib pou fè gig? Èske m disponib? Èske w disponib si yon djaz bezwen w jodi a la pou depane, ou la? Li pa osi fasil konsa paske ou konnen lè ou gon bagay, gon etap pou pran, gen de kondisyon ki dwe reyini. Dans la mesure où ou pral mete de kondisyon an aplikasyon, e tout sa ki pap an avantaj ou, ki pap avantaj ou, ou pa sipoze fè l. Ann di ke, ann di ke tout sa w mande yo, yo ba w li. Si m vini la, epi m al gig a Disip, m al gig a Klass, m al gig a sesi, m al gig a sela, sa vle di se chifonnen m ap chifonnen Mèt Fa otomatikman. M panse sa, m p ap antre nan lojik sa ditou. Sa vle di ou se yon Mèt Fa ki ap prepare l? Mizisyen se yon sèl kò fanmi. S ap chache yon kay. Mizisyen se yon sèl kò fanmi, nou youn ap toujou ka sipòte lòt, men m p ap ka ekspoze tèt mwen nan fè gig. Men, cela veut dire, n ap gen yon Mèt Fa, li kapab entegre yon djaz tanporèman, an atandan ke li avanse avèk pwojè l. Ya. Tout depan de kondisyon, kisa li ye. Ok, men, c'est sûr ke gen lari a bay, lari a bay ke genyen de mèt djaz ki ap pale a Mèt Fa pou kapab entegre, se pa vre? Entegre lòt djaz. Bon, tout pawòl yo nan wout la, wi. Tout posiblite yo la? Tout posiblite yo la? Tout pawòl yo nan zòrèy la, men se sa k ap bon pou nou an, se sa k ap pi bon an n ap fè. Cela veut dire, Mèt Fa pa enfime enfòmasyon, genyen de maestro ki pale avè l pou ta entegre djaz yo. M panse m di w li, wi, tout pawòl yo nan zòrèy la. Donk n ap tande, n ap gade, tout sa k bon pou nou, n ap fè l, tout sa k pa bon tou, e n ap fè l. M panse, mwen menm nan kisa m kwè? M kwè nan tan. Ou wè, ou wè, m panse Martine ka toujou fè yon ti jalouzi, men premye madanm mwen se tan. M kwè nan tan anpil. Ou rale, ou rale, ou wè tan, se pi gwo jij ki egziste. Bon, m panse ou kwè nan tan anpil paske jodi a la. Nou pa bezwen. Jodi a la, m ta pral di ou kwè nan tan anpil paske ou pa prese ou menm paske kesyon rantre Ozetazini an, se pa jodi a n ap klèwonnen sa sou radyo a la. Epi jodi a, gade, san fòse. E ou ouvri yon paj la, mwen menm m pa ta menm antre la non. Qu'en est-il de Martine? E relasyon an se fini? Genyen ti pawòl k ap bay aprè le vwayaj? Ou pa ka antre nan bagay sa monchè. Non, se li ki ouvri. Se moun yo se yo ki ap regle afè yo. Se li, se mèt Fa ki ouvri l. Yon fi ou gen pitit avè l, sa p ap janm fini. Menm aprè lanmò, e tout bagay yo ap toujou rete la. Lanmou, relasyon, tout bagay. Okontrè, m ap tou anonse moun yo sa, Martine nan studio la nan moman la, l gen pou l sòti mizik trè pwochènman. M panse ke Nan ki studio li ye? Nan studio la? Follow paj yo, follow paj yo e kontinye bay atis la love la, anbrase pwojè l yo, konsa pou l kapab jwenn ankourajman pou l kontinye pwodui. E se Mèt Fa ki ap pwodui l? Wi. Ah. Ebyen, ok. Kòm se nan studio Mèt Fa w ap pale Non, non, Mèt Fa pa gen studio Sendomeng. Ebyen, Mèt Fa gen. Kòman pa gen studio Sendomeng an? Se Mèt Fa ap travay mizik yo, apre sa, l ap pote mizik yo pou Martine chante nan studio Sendomeng. Ki pwoblèm? Mèt Fa, bon nouvèl wi pou fanatik Martine yo. Ou wè Martine Alexandre, li gen nenpòt 30 mizik ki pare fin chante deja nèt. Sa vle di se yon moun li ka fè nenpòt kantite, yon valè tan la san l pa menm bezwen al nan studio pou l sòti mizik. Se just rale mizik, sòti mizik lè l vle. Ebyen, n ap di a Martine bòn chans. Kisa m kapab di, pwodiktè a oubyen mari a di mizik pa sòti? Non, sa yo se son des choses prive, nou pa, se biznis lan. Ebyen, dakò, dakò. Dakò Mèt Fa. Ok, e nou, ou deja la, mizik sòti, albòm Zenglen an, ban an de twa mo non, di nou non kòman travay la te ye, paske nou lè n gade albòm lan, Mèt Fa se pote albòm sa sou do l, kòman travay la te ye an kèlke mo? Bon, e mizik se, pou mwen menm, Se yon misyon Granmèt la voye m vin ranpli, akonpli sou tè sa, sou planèt sa. Tout bagay yo m toujou wè yo trè fasil pou mwen. Depi mayestwo yo rele m, E whatever kliyan ki rele m ki di m mi bezwen sa, m wè l toujou fasil. Bon, gen defwa lè m pa wè bagay la, yo pote l ban mwen nan dòmi. Donk, se pa mwen, bagay yo just vini. Ofèt, jan m di w la, m gen 8 mizik ke m pwodui sou albòm sa, plis omaj a Nemours Jean Baptiste sa. M panse ke se toujou yon plezi pou m travay avèk gwo lejann sa yo. M aprann anpil de yo tou. Pou m di w konplètman e sensèman, se tout moun sa yo ki konplete ki bay Mèt Fa a jodi a la. Kiyès nan mizik ou te pran plis feeling ladan l lè w t ap travay li? M konnen yon moun kapab gen 5, 7 timoun, men gen yon timoun ki li gen plis lanmou pou li paske l toujou bezwen vin kouche anba vant li. Kiyès nan mizik yo ou te pran plis feeling ladan l nan travay yo Mèt Fa? Bon, m gen 2 mizik. Youn nan mizik ke m pran anpil feeling ladan l lè m t ap mete gita sitou e fè aranjman yo, se te mizik Nemours Jean Baptiste la. Epi se yon mizik mwen fè, mwen pwodui an dènye. M renmen gita a. M renmen gita a. Wi. E aprè sa lòt mizik Konn sa w vo a, se youn nan mizik ke m ekri depi an 2009. E se bon, se lavi m, mizik sa menm. Konn sa w vo? Ebyen, lavi se yon mistè. N ap jwe nan emisyon. N ap jwe nan emisyon avan nou fini. Pafwa nesesite ka fè w antre nenpòt kote. Paske wè, ou ka chaje lajan men, epi nan moman lapli ap tonbe move tan ou pa ka al labank, ou pa gon goud menm. Epi se vwazin ki konn vin manje lakay ou, ou oblije al mande yon ti mòso manje yo apa. Ban m mande w. Ou pa mouri grangou. Mizik ki rele mizik Happy 69 la. Ide a, kote l sòti? Èske se ou menm ki pote l? Wè, èske se Zenglen ki pote l? Kote ide sa te sòti? Mesye, nou sò, m pa konn kote l sòti pou n tonbe la, mesye. Ide sa, mwen menm m ka pran responsabilite pou m di l, paske Maestro Brutus se yon nèg, lè w ap travay avè l, li toujou di bagay yo jan l ye a. Lè m sonje apèl li ban mwen an, li di m ke, monchè, pwojè a fini men, m pale avèk Philippe Saint Louis la, li ban m yon bèl ide. Donk li di m, men sa, men sa pou nou fè, si n ajoute sa, l ap bon, l ap bon. E ki disponibilite w genyen pou ta kapab fè travay sa pou mwen? M di l, eben, oke. Sa vle di, ide a, m panse premyè ide a, se li soti nan Philippe Saint Louis. Pipo Saint Louis. E lè, e chwa mizik la, se ki moun ki te fè chwa mizik sa a, pou nou te kapab Yo te voye, e maestro a te voye 5 ou 6 mizik ban mwen. Alò, 5 mizik Nemours Jean Baptiste. E, eskize m di Nemours Jean Baptiste, le grand Nemours Jean Baptiste. Donk, m te chwazi fè l avèk 4 pou m pa t twò, pou m pa t itilize twòp minit, paske, e tant ou itilize mwens mizik pou fè yon medley, medley a ap koule plis, l ap pi kout pou moun yo. Kwak sa li 7 minit 50 segonn. Ann di ke, ann di ke ou t ap chèche kote, ou t ap chèche kote komèsyal la. Paske ou te vle respekte e nòm entènasyonal yo. Mizik sa a se 4 mizik mwen fè m fè, mwen kole ansanm pou m fè medley yo. Bon, mwen menm m felisite w pou aranjman sa mon frè. E mwen menm se yon aman de l'ancienne génération. M renmen konsome l'ancienne génération. Wè dimanch, dimanch, depi dimanch lan rive m ap gade foutbòl mwen e fè m tande konsome nouvèl jenerasyon an jiskaske m al dòmi. Men l montre w, li montre w nan ki nivo misye alèz ladan l. Wè, wè, wè. Nan ki nivo mèt Fa alèz lè w ap tande mizik la paske w wè se yon nèg ki konprann, ki konprann stil de mizik sa. Mèt Fa ou gen plizyè pwojè ki pral sòti aprè le projet de Zenglen c'est ce que et qu'en est-il de projet pwojè Disip la nou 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 lwen? Wi, e m panse ke pwojè sa si se pou mwen lè konsa l t ap pi lwen, m panse Gazzman gen dwa bon ou konnen chak moun jere pwojè yo yon fason e yo fè bagay yo lè k ap bon pou yo a men se yon pwojè ki nan men Gazzman pou kèlke mwa. E se vre gen de twa mizik ki nan men m toujou ke m ap fè de lòt aranjman paske ou konnen lè w pwodui yon mizik aprè de twa mwa, 4 mwa, 5 mwa oubyen yon 1 an fò w update li lè w pral sòti l. Fò w update li nan son, yon seri de lòt bagay. Depi w kite l chita la, chak jou w ap jwenn yon bagay ou met ladan l. Men kounye a li pral pli fasil paske ou prezan, seyans de studio yo, yo pral trè trè fasil pou kapab ba l ti retouch la. Pa gen lòt pwojè ankò ke n a pral jwenn Mèt Fa ladan l pi devan? Bon, m travay, chak jou m ap travay avèk anpil atis solo, ak anpil djaz, men ou konnen, n ap prefere tann lè pwojè yo sòti, e pou nou, pou moun yo konn sa l ye a. Ebyen, Mèt Fa, se t on plezi, man, pou n te kapab resevwa w sur les États-Unis. Nou te tyen aske nou pale avè w pou n te kapab rasire tout moun e pou n te kapab mete pwomotè e nèg k ap fè mizik yo, gen yon lòt grenn ki antre la, ou pa bezwen fè transfè ankò. Wi, sa nou bezwen la aktyèlman, sa nou bezwen aktyèlman, nou bezwen yon bòs la, yon bòs a kòb, yon nèg serye ki bezwen kontribiye nan mizik ayisyèn nan tout bon. M ap ba w yon, wi, m ap ba w Carl Bentley. Wi, ki konn biznis lan. M ap ba w Carl Bentley. Ki pou mete kòb deyò la pou nou fon, pou nou fon, pou nou, pou nou, pou nou fè, pou nou fè plis ke. M di w m ap ba w yon bòs. Pou nou fè sa, pou nou fè sa n vin jwenn nan oubyen plis ke sa n vin jwenn yo la. Mèt Fa, m ap ba w yon bòs. M ap ba w Carl Bentley. Enben, tout bagay posib depi tout kondisyon reyini n ap avanse, paske tout bagay yo la deja. E m ap di w sa, mwen gen Maestro Dener avèk mwen, mwen gen Reginald Cangé, mwen gen Maestro Richie avèk mwen, mwen gen le grand Majistra Yvon Jérôme ansanm avèk mwen tou, e ki ap sipòte m nan pwojè a. Donk, m ap tann lòt moun toujou. E tant gen plis djaz k ap emèje nan biznis lan, m panse l ap pi bon paske zye yo bezwen gad lòt bagay, zòrèy yo bezwen tande lòt bagay tou. Ok, Mèt Fa, yon nimewo de telefòn pou jèn atis yo, si yo vle antre an kontak avè w, m pa konn si l posib, bay yon kote yo kapab jwenn ou. Bon, e m panse ke kèlkeswa moun la, depi l bezwen Mèt Fa, li rele nan show Venus, e Venus lan, li rele nan randevou, l ap jwenn nimewo. Ah, nèg entèlijan. Misye entèlijan, misye entèlijan anpil paske nimewo lokal la poko tonbe. Misye entèlijan anpil. Rele nou, n ap jwenn Mèt Fa. Mèt Fa, se t on plezi, man. N ap di w byenveni ankò sur la terre de l'oncle Sam. Ebyen, mèsi monchè. Mèsi anpil. Vwala, medam, mesye.